Mwen se sa ou mwen top. Chop sa ou mwen top. You better weak, man. Chop kreyòl lage pòt prensipal. Pase ladan nan pòt prensipal. Tèlman fose m sou parèt pal. Yo parèt sou li menm si l parèt pal. Depi w vin jwe ou pran kal. Money rete radikal. Ou pa renmen men fòk a di don. Pa bizi ziple fòk a di ton. Ou ban mwen twòp. Fuck ou homie man, si w ban m fo top. M ap pran fo kòb. W ap gade m sou IG, m ap pa men fou jòf. Fò mwen cho, wow. Gade mwen mal poutan m pa menm sou bò. Mwen pa ka lekòl, ooh, fò gade taw, wow. Bon zanmi Familia Gracia, kòman nou ye? Nou pote bon jan enfòmasyon pou ou, donk byen ke se sa nou te diw nan kòmansman, depi enfòmasyon an tonbe nou menm nou la pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou, pou nou enfòmew, se dwa nou avèk devwa nou pou nou enfòmew nan tout sa ke nou konnen ki ap pase atravè mond lan. Nou gen enfòmasyon yon bebe ki tonbe nan peyi Etazini avèk maladi kowonaviris, nou pral wè enfòmasyon sa nan yon ti tan tou piti. Nou gen yon gran leyadè ki tonbe anba bal nan peyi Brezil, nou pral wè enfòmasyon sa yo tou nan yon ti tan tou piti. Nou genyen nan peyi Etazini, genyen ki se eta ki se New York ki frape plis ki ap kontinye frape nan dènye moman sa yo. Nou pral ba ou kantite mò ki genyen, nou pral ba ou kantite moun ki tonbe deja nan New York. Nou pral wè enfòmasyon sa yo nan yon ti tan. Men byen avan n ap toujou di ou menm ki poko fè pati fanmi an, pa neglije si w renmen travay la, ba nou love la, pa gade videyo sa san ke ou pa klike dwèt ou sou ti bouton ki make s'abonner a. Ou prale bò kote non chèn YouTube la, w ap wè yon ti espas wouj ki make s'abonner. W ap klike sou li, gen yon ti klòch k ap parèt, w ap klike sou ti klòch la. Sa ap pèmèt ke ou resevwa yon notifikasyon chak fwa nou pibliye yon nouvo videyo. Jan ke nou te di l deja, genyen yon bebe ki genyen sèlman 6 semèn ki tonbe pa maladi kowonaviris sa ki ap fè anpil aktyalite nan mond lan nan peyi Lèzetazini. Nou ka reflechi yon timoun de 6 semèn, bon se yon timoun ki trè trè piti, sa tris anpil pou nou tande yon ti bebe konsa li arive jwenn lanmò li avèk maladi kowonaviris nan peyi Etazini. Sa a, se yon istwa ki vrèman touchan. Paske bebe sa a, nou pa konnen kisa ke l ta pral fè, kisa ke l ta pral ye demen si Dye ve, ebyen li arive, li tonbe nan peyi Etazini avèk maladi kowonaviris la. Genyen, jan ke nou te di l deja, New York ki se yon eta nan peyi Etazini, ebyen, maladi kowonaviris la, daprè sa otorite yo fè konnen, se youn nan eta ki plis frape pami tout eta yo nan peyi Etazini. Se yon eta nan moman ke n ap pale a la, ki leta konfime genyen 100 000 ka ki deja konfime sèlman pou New York nan moman ke nou ap pale a. 100 000 ka ki deja konfime, sa vle di ke sa se moun leta li menm li e konfime ki pozitif ansanm avèk maladi kowonaviris la. Genyen 3000 ki deja mouri nan moun sa yo. Donk sa yon ti jan konplike, bagay yo ap kontinye konplike de jou an jou nan peyi Etazini. Donk genyen tou yon grantòm, yon leyadè, non leyadè sa ki se Francisco Alves Mendes, li gen yon ti sinon ki se Filo, ki se Chico Mendes, li gen yon ti sinon ki se Chico Mendes, ebyen sa ki rive pase daprè sa otorite yo fè konnen, leyadè sa li fèt 15 desanm 1988, E nan menm vil sa a, misye se yon manm sendika brezilyèn. Ebyen leyadè sa a ki jwenn lanmò li jodi a nan forè Amazoni nan Brezil, ki sitiye nan Brezil. Byen ke tout moun konnen sa deja, forè Amazoni sa a, li konstitiye de plizyè peyi. Men Brezil li menm, li gen 60 pousan nan forè sa a ki fè pati de Brezil. Ebyen kisa ki arive pase? Donk Leadè sa li menm li jwenn lanmò li pa bal nan forè sa. Ebyen daprè sa otorite yo fè konnen, Leadè sa li menm li te deja menase pa yon seri de mechan volè ki te menase misye ke yo ap tiye l ebyen yo misye arive jwenn lanmò li nan forè Amazonik. Donk se tout ti enfòmasyon sa ke nou te pote pou ou jodi a. Byen ke nou deja di w deja depi enfòmasyon an tonbe nou menm nou la pou nou kontinye enfòme w pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Donk nan sans lan, se sak fè nou toujou di w abòne ansanm avèk chanèl la pou w pa rate anyen. Mèsi ou menm ki pral gade ti videyo sa. Mwen envite w bay ti videyo a yon like, pataje l ansanm avèk fanmi w, zanmi w, donk pou yo kapab jwenn tout enfòmasyon sa yo tou. Mèsi ou menm ki pral gade ti videyo sa. Mèsi, nou ap pale trè pwochènman nan yon lòt ti videyo. Babay.